ankò pou mwen pou ke m kapab upload videyo sa a. Nou kapab wè, e kòm ou kapab wè sa nan tit lan, e m pral pale de akò diminye, akò diminye m te pwomèt nou pou m te kapab vini avèk videyo sa a. E ou pa kapab yon jwe gospel pou ke ou pa konnen akò sa yo. E m prale rapid paske videyo sa a m pa vle pou li twò long. E ok. M t ap jwe nan C sharp major an anglè ki se do dyèz majè. M t ap jwe, m t ap jwe la. M ap plis fokis sou akò diminye yo, ok? Ou pral wè la, m t ap jwe mizik la ki di Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. M ap ale. Lord. I just want to thank you, Lord. Kounya la, ka fè, kounya m ap tou gentan ba ou sa pou lè w fè kòm fini mizik ou la, ok? M ap tou ba ou sa, menm si m p ap ka gentan dekòtike tout bagay pou ou la, la, m ap ba ou sa. Ok, lè w fini mizik la la, wè, kounya ou kapab fè, koute. Ok, m ka fè la. Kounya la, kisa m fè? M fè men goch la, m fè. Premye, sa m peze, m peze sòl dyèz avèk men dwat la, avèk do dyèz. Ok? Epi men goch la peze do. Se premye bagay m peze. Ok? Men si m vle, si w pa vle peze do a avèk men goch la, ou kapab peze si. Yeah, m kwè si an franse, ok. Se sa w fè. Osinon, ok, men dwat la tou rete menm bagay. Sa fè. Dezyèm nan se fa dyèz. Fa dyèz avèk do dyèz, epi men goch la se la dyèz, ok? Ok? Kounya m fè, kounya men goch la, men dwat la se re dyèz, sòl dyèz avèk do dyèz, epi men goch la se la. Epi kounya kisa m fè la kounya la? Se, kounya la se, men goch dwat la se fa, sòl dyèz avèk do dyèz, ok? Epi men goch la se sòl dyèz avèk do dyèz. Ok, m fè, an jeneral, m fè konsa. Premye pati a se. Epi dezyèm pati a se. Ou wè m t ap fè talè a? Se m fè sa. Ok, so la nou prale nan diminished chord la. So, premye diminished chord la se, ok, m fè, nan, m fè, thank you, Lord. M ta ka fè sa la. Men, m kapab, olye m fè diminished chord sa ki se la diminye, m ap tradui, se tradui l, an anglè se A diminished 7 ke m fè la, m fè la diminye 7. Setyèm, si m ap eseye tradui l. Kounya kisa m fè? M pral eseye, m pral montre w kòman pou fè pou jwenn akò diminye yo ta yon lòt kadè, ok? M jès vle rive kote m vle rive ansanm avè w. Ok, olye m fè sa, m kapab fè sa. Wè? Lord. Se, wè, tout sa yo se diminished 7 ke yo ye. Se diminye setyèm ke yo ye. M pral montre w. Kounya sa m pral fè la a, e kite m vin nan do majè m kapab byen esplike w. Rete, pa move, pa deplase, pa deplase, pa deplase, bagay la pral vrèman bèl la. M te toujou di nou konsa lè m ap montre, m ap montre nou jwe san koken, m ap ban nou tout bagay la jan bagay la ye a. Ok, n ap prale. Koute, pou jwenn, m te di w pou jwenn minè, akò minè a, ou te fin jwenn do majè a, kounye a w a bese twazyèm nòt la. Twazyèm nòt la, epi lè ou jwenn, pa egzanp, do, si w nan do, ou jwenn do minè. Ok? So, kounye a la, men pou jwenn akò diminye a, pa egzanp, si w bezwen jwenn do diminye, kounye a, W ap non, w ap non, w ap bese premyèman twazyèm nòt la, e w ap bese senkyèm nòt la. Epi ou gentan jwenn do, do diminye. Men kounye a la pou jwenn, pou jwenn do, kounye a la pou jwenn do diminye setyèm nan, an angle ki do diminish seven, se kounye a la, w ap tcheke, pou m kapab di w li trè fasil kounye a, pou kounye a la, w ap ajoute, w ap ajoute sizyèm nòt la, ki se te la, w ap ajoute l, epi ou gentan vini. Men sonje, pou jwenn, pou nou ale pi kòrèk, pi klasik, pou jwenn akò, pou jwenn do minè, w ap jwenn yon minè, yon minè twazyèm e yon majè twazyèm. Yon minè twazyèm, m ap esplike w an anglè, one minor third and one major third. Yon minè twazyèm ki se, pa egzanp, 1, 2, 3. Pa egzanp, ok, si w bezwen jwenn majè third, majè twazyèm nan, wè, twazyèm nan, sa vle di 1, 2, 3, 4. Ok, ok, sa men majè twazyèm nan, ok? Ok, so kounye a w ap bezwen jwenn yon minè twazyèm avèk yon majè twazyèm. Men li wè. 1, 2, 3. Ok. Bon, ou vini la. 1, 2, 3. Epi ou vini la. Sa vini minè. Men kounye a la, ou va bezwen, pou jwenn do diminye 7 nan, w ap bezwen 3 minè twazyèm. 3 minè twazyèm, ki sa vle di? Si w soti la, w ap jwenn youn. Si w soti la, w ap jwenn dezyèm nan. Si w soti la, w ap jwenn li. Epi kounye a la, pou pli fasil, pou w ka sonje l pli fasil, ou fin jwenn do diminye a, ou just ajoute, ajoute, ajoute sizyèm nòt la, bam ou jwenn li. Pa egzanp, se menm jan si w nan do dyèz, si w nan do dyèz, ou bezwen jwenn do dyèz diminye 7, ou just fè menm bagay la. Ou te jwenn la, w a bese twazyèm nan, w a bese katriyèm nan, senkyèm nan, epi kounye a w ajoute sizyèm nan. Ok? Trè fasil, trè fasil. Ok. So kounye a la, m pral montre w yon bagay. Ok. Pa egzanp, m te la. Nan do dyèz majè a. Fò do a konn jwe nan tout gam yo, ok? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok? So now, kisa m pral fè la a? Sa m te fè talè a? M te fè. Fè sa m fè la a? M ap tou di w sa an pasan. Gen 3 sèl akò diminye. Men si w tande w ap jwe tout pyano a, gen 3 sèl akò diminye. Ou gen sa, do, do, do diminye, do dyèz diminye avèk re diminye. 3 sèl sa. Poukisa m di 3 sèl sa? Paske nan tout pyano a nèt se sa ye. Tout, paske si m fè do dyèz, do diminye, ebyen do diminye a kounye a la, si m ranvèse l, m voye do a anlè, ebyen li pral vin ban m, li pral vin ban mwen kounye a la, e re dyèz diminye. Osinon, paske m gen lòt kou m pral fè pou nou m kapab konnen, m ap just di l, m ap just di l yon fason, swa m di re dyèz osinon m di mi bemòl diminye. Ò, si mwen fè, si mwen fè, m pral fè yon kou pou m kapab di nou kòman pou nou kapab rele tout nòt yo, pou nou kapab nonmen tout nòt yo kòrèkteman, ok? Si m kounye a la, si m vle ranvèse sa, mi bemòl la, mi bemòl la anlè, kounye a la m vin la, se menm, ebyen se menm do dyèz, se menm do diminye, do diminye 7 an setyèm nan, ki mache la. Ebyen kounye a la apre sa, pou, ok, si m fè sa, di m nan do dyèz. Ebyen si m ranvèse do, si m, do dyèz sa a la, si m voye anlè, ok, se menm bagay la, sa vle di gen 3 sèl akò diminye an reyalite. So kounye a la, m te nan do majè a, do dyèz majè a, do dyèz majè a, kounye a la, koute byen, m fè do dyèz, do dyèz, do diminye a, wè, do, wè, do, re, re dyèz, fa dyèz, avèk la, ke fè do, do, ki se do dyèz, sa se te do, avèk re dyèz, kounye a la se do dyèz, mi, sòl avèk sòl, avèk la dyèz, vè. Ok? Ok, kounye a se mi bemòl setyèm. Ok? Sa vle di diminye. Ok? Ki se mi bemòl, sòl, fa dyèz, la avèk do. Epi fè, se kounye a do dyèz, la, do avèk mi bemòl. Ok? Kounye a m vin tounen la. Kounye a se sa m te bezwen. Se menm sa m fè la ki se la, ok, m ap di la dyèz minè setyèm, la dyèz minè setyèm nan. Kounye a la, m te montre w kòman pou te jwenn, pou te ranvèse, kounye a m ranvèse la. M fè la. Ok, m fè. Ok, ok. M te kapab la, m fè. Ok? Ok. So now, nou prale. M prale pou videyo a twò long, m gentan konnen videyo a ap trè long la kounye a la. Kounye a la, m ap vin esplike w nan, m pral vin nan do, nan do pou kapab pi byen wè sa m ap di an. Pa egzanp, ok. Kounye a la, m montre w kòman pou kapab jwenn akò diminye yo. Kounye a la, gon mizik ki trè fasil ankò, ke m pral montre w. Lòt la m te chante a, se yon mizik anglè, m ap chante mizik la ki di, je ne sais pourquoi. Nan kè a m pral montre w akò diminye yo m ap chèche a. Je ne sais pourquoi dans sa classe. Mais je sais. You see? Now, se yon lòt akò, pou vini, pou ou itilize akò diminye a lòske ou prale nan akò minè. Ou prale nan akò minè. Ok? Mais je sais. Men, m pral vini nan mi minè. M pral fè, mais je sais. M sot nan fa, m pral vini nan mi minè, m fè. Kounye a, m pral itilize, m pral itilize mi bemòl diminye setyèm nan pou m vin nan mi minè. Ok? Mais je sais que, ay, ay, ay. Mais je sais que dans la vie, tu m'as sauvé Ok. Ok, sa m fè la, m fè, mais je sais que. Ok, la, ou gen wè ki sa m fè la, mi bemòl, ok, m kapab di re dyèz, sòl dyèz, la avèk do. Epi, m fè, men goch la se, m fon walk down, m ap mache, m ale pi ba. La, kounye a la m fè, kounye a, fa, do avèk, m te nan fa, ok? Fa, do, fa, do, fa, kounye a m vin nan, m mache, m fè mi, epi m kite lòt dwèt yo menm kote yo te ye a, m vin la. Epi kounye a la m fè. Kounye a m vin nan, kounye a m fè do dyèz, ok, kounye a m vin fè do dyèz, epi m vin la. Ok? Ok, do dyèz, do dyèz, mi, sòl avèk la. Ok, trè fasil. Ok, kounye a la, m panse nou kapab rete la videyo a gentan, konbyen minit m gentan ye la? M gentan, konbyen minit m ye kounye a? Konbyen minit m ye kounye a? Ok, m panse m gade m wè. Kounye a, kote yon fason ou kapab fè diminye kòd la, akò diminye a se. Now, dear Lord, as we pray. Pou m vin la, m fè, m ka fè, Now, dear, as we pray. Wè, m te moutre w de. Ok? Ou ka fè. Do diminye, ok, diminye. Pray. Diminye, sa vin nan la. Pray, take our heart. No, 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 no. Ok? Ou fè. Kounye a, wè, m fè sòl, sòl setyèm nan la. Fa, sòl, si, re, re. Epi kounye a m vin fè, ok la, kounye a la m vin just, kounye a la m just fè, ok, se menm sa m fè la, menm sòl dyèz, sòl dyèz diminye a, setyèm, diminye setyèm nan, m fè, ok, kounye a m vin fè la minè setyèm nan, la. Ok, vrèman trè, m panse videyo sa ap ede w anpil nan akò diminye a, ou pa ka ap jwe gospel pou pa konnen akò diminye sa, ok? Ou chanje sa? Ok? So, m swete ke semèn pwochèn ka vin avèk yon lòt videyo ki ka vrèman ede w, pou ka improve your skill. Ke pè Bondye kapab ansanm avè w. Bye bye.